Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Citadelle Promo. Nou an dirèk depi nan komin Answouj, e zòn nan Tiyo. Nou egzakteman nan lokal e Jazz Inovasyon, e kote ke yè swa yo te fin fè yon repetisyon. Aprè repetisyon an, yo t ap bay blag e aprè yo fin bay blag, yo t al kouche. E pandan yo fin kouche, aprè yon nonb de tan, lokal la, se konsa li transfòme jan nou wè a la. E anpil bagay brile. Alò, nou gen avè nou manadjè djaz la e an menm tan ki se mèt djaz la tou. Se li ki pral ban nou plis detay de dega yo, de sa ki fèt. An nou swiv avè nou. Nou di w bonjou mesye Ligenbert, kòman w ye? Bonjou Citadelle Promo, kòman w ye man? M panse petèt ou ka prezante pou moun yo, pou moun ki pa konn non an, ki pa konn kiyès ou. Mwen se Likenbert, m se nèg Answouj, pitit mèt Lik, e m abite Answouj menm. Nan inisyativ, m se manadjè inovasyon, m poko ka di. Ok, ok, bon. Kòm nou te gentan prezante deja, nou te di moun yo ke nan lokal djaz la ke gen yon dife ki pran. Èske ou kapab ban nou plis detay de kòman ke ou dekouvri dife a? Èske ou te. Monchè, sa m ka di nan kesyon sa a, e te anviwon dizè pral onzè diswa yè swa, djaz la te nan t ap repete. Li fin repete nan espas lè m sot di la, dizè pou onzè. Konsa, nan lokal la, li kouvri an pay, men li bare a tòl. Lè depi nou ap repete, n ap fè semèn, n ap fè repetisyon, nou oblije kite de materyèl ki sansib anba lokal la, men ki bare an tòl, ki gen pòt ki take. Mezanmi, mezanmi! Ki gen pòt ki take. Epi konsa, nan nou fin, djaz la fin repete, mizisyen rete ap bay blag. Nan onzè pou minwi, m antre lakay mwen, m al dòmi. Se pandan m lakay mwen, nan dezè di maten m poko dòmi, m te nan telefòn, m ap jwe nan telefòn, siyal la te gentan tonbe, epi m tande yon bri k ap rele, Likembe! Likembe! Dife! Epi pou m pete pòt, m sòti. Lè m sòti, m pa wè kot dife a ye. M vire monte, lè m gade, m wè dife a se nan lokal djaz la lè m ap gade. Epi m kouri vini. Pòt kote ki antre pa devan an, giw m rale l. Lè m gade, m wè dife a se nan pòt la li pran, paske bagay la kouvri an pay, dife a gentan pran ap ponpe. Epi lè m gade, m wè dife a pa dèyè tou. Epi espas la, anndan l vid, gon dife k pa dèyè k ap vini nan lòt pòt ki pa dèyè. Kounye a m oblije pa ka fè otreman, jan w wè a nou pèdi tout sa djaz la te posede an tèm de materyèl sansib, tout boule. Sèl pedal gita yo n sove ak gita ak kibòd. Aprè sa tout lòt aparèy, tout boule nèt, tout monitò, bò son n te genyen an, tout pèdi lavi yo anba flanm dife. Bon, nou pa ka di se yon moun, nou pa ka idantifye se pèsòn ki komèt aksyon an, pèsòn. Pa gen nèg nan djaz la k fimen. Kote djaz la, lokal djaz la ap repete a pa gen anyen pou wè a dife. Epi, m te ka di se yon bagay ki met dife, kèlkonk yon dife k pran konsa. Bon, te gen yon seren lapli, tout pay yo te mouye. E nou pa ka di anyen. Bon, sèlman nou tande dife, tout moun asiste malgre tout dilijans ki fèt voye dlo, plis pase 3, 400 moun vin ede nou. Men jan dife a te gentan ye a, nou pèdi tout bagay. Tout bagay nèt. Daprè ou menm, sa vle di ou twouve se yon moun ki mete l, jan ou jwenn dife a pran? Wi, jan m jwenn dife a, se yon moun ki mete l. Paske l pa ka nan pòt sa a, epi l nan pòt sa a, epi l nan ran pay pa anba a kot van ap sòti a. Sèlman dife a ap monte. Ok. M pa ka di otreman, m pa ka idantifye pèsòn, men sof ke tout bagay boule. Ok. E n ap gade kòman sa ap fini. Èske ou kapab evalye pou nou, si w ta, menm si petèt ou poko. Dega materyèl yo? Dega yo anpil. Nou gen yon rak ki gen 4 pawè ladan l. Yon pawè 5550 wat avèk 2 pawè 2500, yon pawè 1500. Li gen crossover, li genyen ekwalazè ladan l, li genyen konpresè ladan l. Rak sa boule. yon gwo malèt ki chaje kab pou ploge tout aparèy, tout boule, e kik nou boule, e demateri, e pè tanbou nou boule, 4 monitò boule, bò son an ki t anndan an boule, sèl sa k pa boule, ki pa andomaje, se jeneratris ki t ap mache ak pa t anndan lokal la, li te ret deyò, li te kouvri, nou te met yon bagay sou li deyò, sèl li k pa andomaje. Men apresa tout bagay boule. Men nou pa ka evalye dega sa yo si l ap, si se 200 000 dola, nou pa ka evalye l. Men m kwè l ka nan yon tarif konsa antre 200 a 250 000 dola ayisyen. Malgre nou te gentan lage yon premye bout videyo, nou wè kèk anpil moun petèt pran pitye de sa k pase a. Konsa tou gen ou p ap pa jwenn kèk grenn, m te ka di move grenn, m p ap di move grenn oubyen m pa konnen sa k fè moun nan wè l konsa, li gen ki ta fè konprann se bòz. Èske ou pa gen anyen ou t ap di sou sa? Bon, moun nan ka toujou di se bòz. Bòz pou n fè kisa? Pou n fè kisa? Bon, si moun nan di se bòz, li ka chwazi di sa, men si l te konn Answouj, li t ap konnen. E moun nan, si moun nan di se bòz, li pa konn Answouj. Se yon bagay ki fè tout moun Answouj prèske vin gade sa k pase a, ap poze m kesyon, mande m sa k pase, sa k pase, tout moun asiste. Paske prèske 3 a 400 moun te vin pote sekou yè swa, tout bagay boule, pa gen moun ki ka fè anyen. Moun nan ka toujou di se bòz. Mwen se moun ki di bòz la, ou jwenn repons lan. Bon, nou di w mèsi paske w te chwazi fè ti pale avèk nou. Pa konn si w te gen yon dènye mo ou ta vle di, w ap plase kisa l t ap ye avan ke nou fini. Alò, sa m t ap di, se nou k te fè tout mwayen posib pou n te fè mizanplas yo. Sa pa vle di djaz la kanpe pou sa. Nou pral gad sa n ka fè. Bon, pandan w di sa, avan n ale, parapò avèk kèk kontra nou te gen, kòman sa pral pase? Èske si yon moun ta rele djaz la kounye a la pou jwe, kòman sa ap ye? M ba garanti djaz la ap fè 2 mwa kanpe. Aprè 2 mwa djaz la ap relanse pou la pli bèl. E moun, m pa ka di anyen. E kontra ki te genyen yo, m poko ka bay mo sou yo, kòman n ap fè sa, men m bay garanti pi gwo limit nou n ap fè, nou p ap fè 2 mwa la, fò n relanse pou la pli bèl. Nou di w mèsi. M pa ka di anyen de kontra, èske y ap cancel nèt, ou konprann? Gen moun ki te gentan depoze kòb nan kòb, m pa konnen kijan sa pral fini antre mwen menm avèk yo, sof ke nou pral gade sa pou n fè nan jou k ap vini la yo. Èske n ap onore kèk kontra oubyen n ap kite yo tonbe? Nou pa konnen. Men nou di w mèsi paske w te chwazi pale avèk nou. Ben ok, mèsi Citadel pou mwen. Dakò.